Pran pozisyon pou nou priye Bondye. Au moment de la Pâque, Jésus fut un pèlerin perdu. Il se rendit sur la montagne où il passa sa Pâque. Sauveur innocent, pour le pécheur mortel, approuvé au calvaire, la mort des criminels. Jésus, par ton sang, tu as lavé nos crimes. Jésus, par ton sang, tu nous ouvres les cieux. Judas, à la tête d'une foule agitée, poursuit la trace de Jésus le Sauveur, accompagné de ses disciples. Jésus fut arrêté. Sauveur innocent, pour le pécheur mortel, va trouver au calvaire la mort des criminels. Jésus, par ton sang, tu as lavé nos crimes. Jésus, par ton sang, tu nous ouvres les cieux. Jésus devant. Le gouverneur avoue tout par son silence. Il a droit vu son innocence, le livra au bourreau. La foule an avansan, libere Barabas. La foule an avansan, krisifye Jezi. Jésus, par ton sang, tu as lavé nos crimes. Jésus, par ton sang, tu nous ouvres les cieux. Il fut conduit à Golgotha, où il sera crucifié. Après toutes les humiliations, on l'attache à la croix. Sans rien funèbre, il fut sorti vivant, triomphe de la mort, rayonnant d'espérance. Victoire, victoire, Jésus ressuscité. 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 Victoire, victoire. Li pa nan tonbo ankò. Li resisite. Se sa ki fyète mwen menm avè w jodi. Seul qui peut nous séparer de Jésus. Chrétien, chrétienne, sachez qu'il est l'éternel vainqueur. Frère, sœur, qui peut nous séparer de Jésus? Chrétien, chrétienne, sachez qu'il est l'éternel vainqueur. Sera-ce la faim, la nudité, persécution? Il n'y a rien qui peut nous séparer de l'amour de Dieu. Sera-ce la faim, la nudité, persécution? Il n'y a rien qui peut nous séparer de l'amour de Dieu. Nou bay Bondye nan glwa, li merite sa vre, paske si se pa t li, mwen pa t ap la kounye a. Si w wè m ap chante la, sa pa vyen de mwen menm. M ap fè konnen tout glwa se pou Bondye. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen ki pou ka tire nou ba li. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen ki pou ka tire nou ba li. Mwen gen tout vi pou m louwe Letènèl. Nenpòt kote m pase, mwen ta vle bay pawòl la. Mwen gen asirans, pa ko gen anyen ki ka separe m avèk Bondye mwen an. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen ki pou ka tire nou. sila. Non, non. Ann pran yon ti konsyans, se pou mwen, se pou ou. Jezi te vin mouri pou n te kapab gen lavi. Yo te arete li, li te soufri anpil. Yo te kloure l nan mitan de brigan. Non, non. Pa gen anyen sou tè sila. Non, non. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe m ak Bondye. Non, non. Pa gen anyen. Non, non. Pa gen anyen. Non, non. Pa gen anyen. Non, non. Pa gen anyen sou tè sila ki pou separe n ak Bondye. Bon, it's time to come back to God, c'est ce qu'on appelle l'obéissance renouvelée, frères et sœurs, de ce peuple. Lanmò, frè e sè, te pase nan pèp sa a. Poukisa? Akoz de leur désobéissance. Sonje ke, akoz moun sa yo te dezobeyisan, frè e sè, Bondye te mande. Men sa l te di. Li di, paske yo dezobeyisan, li di, m ap kòmanse touye tout sa k pi gwo yo, de 20 and up. Li di, tout moun sa yo p ap rantre nan Kanaan. Èske nou la, frè e sè? Eksèp kiyès? Jozye avèk kiyès? Avèk Kalèb. Poukisa? Sonje se de mesye sa yo, yo te pran kòm espyon. Se pa vre, de nèg sa yo, nou sonje sa? E se sèlman mesye sa yo pa t mouri. Frè e sè, tout moun ki gen 20 and up, tout moun sa yo, yo pa t janm antre Kanaran. Bondye te detwi tout. Poukisa? Akoz de leur désobéissance, frè e sè. Maten an, frè e sè, m ap di w, chapit ki pi enpòtan pou mwen nan liv sa a, se le chapitre 31, frè e sè, le chapitre 31. Poukisa? L'Éternel parla à Moïse et dit, Choisis 1000 hommes de chaque tribu d'Israël. Li mande yo, you have to take 1000 of each tribe of Israel, frè e sè. Li mande Bondye, li mande Moyiz pou li fè sa. Li di konsa ke nou pral batay kont les Madianites. Lorsqu'on parle des Madianites, anpil moun pa konn kiyès Madyanit yo ye. Kiyès Madyanit yo te ye, frè e sè? N ap sonje, frè e sè, ke Madyanit yo, kisa yo t ap fè? Depi lè pèp Izrayèl plante yon bagay, once they put something, frè e sè, under the ground, ou lè li kòmanse, frè e sè, grandi, menm si se yon ti boujon mayi, they gonna eat it. Kèlkeswa sa yo plante, sa k pase avè yo, moun sa yo manje yo. E Bondye te dekouraje avèk moun sa yo. Bondye te fed up. Li te fed up with those people. Li di Moyiz, it's time frè, pou w kapab fè something. I want you to do something special. Koute, pran 1000 frè e sè nan chak pèp sa, nan chak tribi yo, e nou pral livre batay kont yo, frè e sè. Une bataille était livrée contre eux, frè e sè. Et l'histoire qu'on trouve dans le chapitre 31. Moïse prend 12 000 hommes, c'est-à-dire que 1000 hommes de chaque tribu, il prit un commandant, lui plaça sur eux et leur dit, Va vous battre contre les Madianites. Il dit, ce qui m'avait été ordonné par Dieu lui-même, frères et sœurs, li di konsa ke se Bondye ki voye m jodi a, nou p ap ka rete konsa, fòde nou ale, frè e sè, fè yon batay, paske nou pa kapab plante pou, kiyès nan nou k t ap dakò pou ap plante pou lòt moun ap manje? Pèsòn moun p ap dakò, frè e sè. Ann nou gade, frè e sè, kiyès ki di mesye yo ale a maten an. Ann nou gade kisa Bondye ye, kisa Bondye kapab fè, oubyen èske Bondye se yon moun ki konn bay manti? Selon Nonb 23, vèsè 19, men sa l di, di Dieu n'est point un homme pour mentir, ann ale non, ni le fils d'un homme pour, ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il? God is never a man to lie. He has never been a liar. He will never be a liar. E frè e sè, se pa vre? Bondye pa janm bay manti. Se yon bagay Bondye pa kapab fè. Kisa l ye? Bondye pa kapab bay manti. God cannot lie, frè e sè. Si l di yon bagay, li kanpe dèyè l. E non sèlman sa, frè e sè, si w ta rive nan Jij chapitre 6 vèsè 14, kisa l di? L'Éternel se tourna vers lui et dit, Va avec cette force que tu as et délivre Israël de la main de Madian. Li di, n'est-ce pas moi qui t'envoie? Èske w la, frè? Wi. Lè se Bondye ki voye w, frè e sè, ou mèt ale. When God send you somewhere, just go. Ou pa bezwen ezite, paske Bondye ap kanpe ansanm avè w, frè e sè. Amen. Ou rive, frè e sè, pi ba, nan Detewonòm 31, le verset 6, men sa l di. Li di, Moïse, fortifiez-vous et ayez du courage. Ne craignez point, frères et sœurs, et ne soyez point effrayés devant eux. Dit, car l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi. Il ne te laissera point, il ne t'abandonnera point. Èske w la, frè e sè? Èske w wè moun ki voye nou an kòman l gran? Kòman l mèveye, mes chers maîtres? E paske, e l kanpe dèyè pawòl li. E lè w rive pi ba nan Josué premye vèsè 9, kisa l di? Li di, Ne t'ai-je pas donné cet ordre? Fortifie-toi et prends courage. Ne t'effraie point et ne t'épouvante point, car l'Éternel, ton Dieu, est avec toi dans tout ce que tu entreprendras. Èske w la maten an, frè e sè? Maestro, mwen konn pawòl la tou, wi. Lè w rive nan Jérémie premye, le verset 19, men sa l di, Ils te feront la guerre, mais ils ne te vaincront pas, car je suis avec toi pour te délivrer, dit l'Éternel, frè e sè. Èske w la, frè e sè? Gen bagay ki kapab vin sou wout ou. Se pa vre? Gen maladi k ap rantre sou ou. Se pa vre, frè e sè? Gen sitiyasyon k ap rive sou ou, y ap vin fè w lagè. On sèl bagay, sa k ap pase? Yo pa kapab fè w an. Poukisa? Paske ou genyen Bondye avè w. You gonna have some bad situation coming to you. Yeah, you and you, nou tout. But what we have to know that we have God, frè e sè. And since we have God, we cannot have any fear because our God is God. Èske w la maten, frè e sè? Bondye, frè e sè, kanpe dèyè pawòl li. E li di Moyiz, li di pale ak tout mesye yo, li pale avèk Jeremi, li pale avèk Jozye, e maten li pale avè w tou. Li di have no fear. Èske w la maten an? Pa pè. M ap di w, se pa eseye yo pa eseye w. Maladi eseye w. Lòt moun eseye w, but yo pa kab fè w an. Kote Francina? Kote sister Francina? Enemy ap eseye w. He was trying you, but you have God with you. And then since God is with you, who can be against you maten an? An nou sa maten an, frè e sè. Di, si Dieu est pour moi, qui sera contre? Kote nou? Se si Dieu est pour moi, Ann ale, if God is for me, who can be against? Toute arme forgée contre moi sera. Ann ale, toute arme forgée contre moi sera. Ban m yon kout batri non. Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Paske Bondye la kanpe ansanm avè w, frè e sè. Bondye di konsa ke li pa ka voye w epi kite w ale pou kont ou, frè e sè. E li di sa nan Jérémie premye, le verset 12. Li di konsa ke, car je veille sur ma parole. M ap veye sou sa m di w yo. Li menm rive nan Ezayi, li di konsa ke pawòl mwen pa kapab desann san li pa fè efè. When God says something, frè e sè, something is gonna happen because he stand behind his word. Son nom est l'Éternel des armées. Frè e sè, li rive lè kote ke ou pral jwenn kote ke batay pral fèt. Les 12 tribus, les 12 tribus, mwen di 1000 hommes de chaque tribu, 1000 men of each tribe of Israel. Yo pral kanpe, frè e sè. Yo pral livre batay avèk les Madianites, frè e sè. Yo pral batay, yo pral kanpe. Frè e sè, yo touye moun, yo kòmanse rache moun, frè e sè. W ap li nan tout chapit la. What those people have done, yo pa kite prèske anyen an vi, sèlman fanm avèk timoun. Frè e sè, yo pa kite anyen. Yo touye menm wa. Lè yo rive, frè e sè, nan Madian, frè li kote mikwo sa, frè li. Thank you, frè. Frè sa, m ap di w nan sa. Yes, li bon. Lè yo rive Madian, frè e sè, they didn't leave anyone. Sèlman timoun yo avèk medam yo. Bondye di konsa, pale ak Moyiz, li di, èske yo kite medam yo tou? Li di, non, non, non. Si nou kite fanm yo, you got to go back. I want you to go back. Li di, tout fanm ki te gentan kouche avèk yon gason, ou gen pou touye l tou. Èske w la, frè e sè? Li di, depi fi sa te kouche, oubyen te marye, oubyen swa li te genyen gason, li di, tout, yo tout sipoze mouri. Yon sèl bagay, tout medam yo ki pa t poko gen mari, ou mèt pou kite medam sa yo pou nou. Nou mèt pran medam sa yo. Poukisa? Paske mwen menm, se sa m vle pou nou fè. But m pa vle nou kite anyen an vi, frè e sè. E m ap di w sa. Batay la fèt, se vre, se la m bezwen rive ansanm avè nou maten an. M ap mande mizisyen yo talè pou jwe ansanm avèk mwen, pou kapab fè mesaj la pase byen. E batay la tonbe, se vre, batay kòmanse fèt, batay la fin fèt, everything was done, tout bagay fin fèt, Mèt Anis. Pandan ke batay fin fèt, kounye a la, kòmandan ke Moyiz te plase an tèt 12 000 òm sa yo, sa vin fè, li vin pote rapò. Kote nou jwenn sa? Nan Egzòd, nan Nonb chapitre 31, vèsè 48. Kisa l di? Misye parèt kote kiyès? Kote Moyiz. Li di Moyiz, monchè, men sa k rive, mòy. Monchè, batay la se fèt, se vre. Tout bagay fin fèt, nou touye valè moun. M di, men sa k rive. M konte tout moun ki te ansanm avè nou yo. Tout 12 000 nou yo. Menm youn nan nou pa manke. Ann nou di alelouya, frè e sè. Ann nou di mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Senyè. Li di konsa, we have counted all the 12,000 that were with us, that have been with us during the fight. None of us is missing. Èske w la, frè e sè? None of us. Men sa m ap di sou lavi w maten, au nom de Jésus. Voici ce que je déclare au nom du sang versé de Jésus. Men sa l ye, m ap di w sa maten an. Kowona sa ki kòmanse depi ane pase a. Maladi sa w kòmanse k ap bay pwoblèm nan. Ou wè kounye a k ap chanje non, k ap pran lòt non, k ap rele kowona variant. I'm gonna tell you that this morning. Kowona sa pral pase, but au nom du sang versé de Jésus, youn nan nou p ap manke. An nou di resevwa nan non de Jezi. Di youn nan nou p ap manke, paske nou menm nou se pitit Bondye. M ap di w maten an, Bondye di konsa ke sa l di a, l ap fè l. Alelouya. Ou pa kapab pitit Bondye pou lavi w pase, frè e sè, anba kote moun sa ou pa kapab respire. Lè m ap pale avè nou an, se sa m ap di w la, se mwen menm ki konnen kisa m wè andan lopital. Lè w ap gade se yon jèn gason pi jèn pase m, frè e sè, avèk kòman yo pa kapab respire, frè e sè, kòman moun sa ap mouri kite pitit yo. W ap gade gen yon dam ki kite 5 timoun, frè e sè, yon jèn dam, li fè yon bebe l touye. M ap di w maten, au nom du sang versé de Jésus, se nou menm ki pou gen viktwa, frè e sè. Nou menm ki pou gen viktwa. We gonna have the victory, alelouya, in the name of Jesus. Paske ou se kretyen ke w ye, ou menm ki gen pou gen viktwa, alelouya. Labib di konsa ke y ap parèt sou ou, alelouya. Yo pa ka fè w anyen, because God is with you, amen. Our God is with you. Our God is with you. Our God is with you. Gon vèsè m renmen. Solana, m renmen vèsè sa a. Ann nou repran ankò non nan Lik 10 vèsè 19 la. Ann nou gade ki pouvwa ke nou genyen kòm kretyen, frè e sè. Maten nou pral kanpe pou nou pral mache sou tèt dyab la, o non de Jezi, alelouya. Nan Lik chapitre 10, le vèsè 19, Solana, chache l non, kisa l di? Lik 10, vèsè 19, kisa l di, Solana? Lik 10, vèsè 19, kisa l di? Hein? Men sa l di wi. Je, voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur quoi? Sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous. Ann ale, ann nou mache sou tèt maten an. Frè, sè, sa k ap parèt sou nou yo, nou gen pouvwa pou nou mache sou yo. Wi, alelouya. Sa k parèt devan nou yo, nou gen pou nou kapab mache sou yo. Kèlkeswa pwisans ènmi an, frè e sè, vous avez le pouvoir. You have the power, alelouya. Pa tande non. Ou kapab mache sou li, frè e sè. Sa w wè k parèt ke w pa konprann nan. Vous avez en vous le sang de Jésus. Ann nou kriye maten an. Di the blood of Jesus maten an. Kriye le sang de Jésus. Wi, viv le sang de Jésus maten an. Viv le sang de Jésus. Paske Bondye w la se Bondye li ye. And since God is with you, frè e sè, who can be against you, frè e sè? Maladi ap parèt, se vre. Sitiyasyon ap parèt. But alelouya. se pou w kanpe pou di w ri yo, pou ri yo. Labib di konsa ke Letènèl était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne, règne éternellement, frères et sœurs. Hein? Hein? Il dit, quand les vagues de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler la montagne, l'Éternel est au milieu d'eux. Li kanpe la, frè e sè, nan mitan vag la. Frè e sè, pou kapab defann nou maten an. Alelouya. Nou menm, nou gen pouvwa ke sa k deyò yo pa genyen, frè e sè. Bagay ki nan ou, lemonn pa genyen yo. Gon frè k ap rakonte frè li kòman yo te vin pou touye l nan kay ke l rete a. Dam sa a antre lakay la. L al kay yon dyab. Yon bòkò, li di konsa ke m bezwen pou fini ak misye pou mwen. Dam nan ki ta renmen, lè dyab la klere, li gade, li wè, misye se moun legliz li ye. Li di, m te kwè m di w deja, moun legliz sa yo, ou pa kab fè anyen avè yo. Èske w la, frè e sè? An nou di mèsi Bondye. An nou, li di, m te kwè, m te kwè. I told you already, you have no power over those people. Èske w la, frè e sè? Ou pa gen pouvwa sou moun sa yo, frè e sè. Poukisa? Paske nou menm nou gen pwisans de Dye kanpe ansanm avè nou. Alelouya. We have God with us. Who can be against us? Nou pa gen pouvwa pou ka fè moun anyen, moun sa yo anyen, frè e sè. Frè e sè, ou konnen gen moun ki pi dyab ke dyab. Li di konsa ke, if you cannot do it, I'm gonna do it myself. Si w pa kapab touye mesye sa, mwen m pral touye l pou kont mwen. Li rive, frè e sè, li prepare yon pwazon. Li prepare yon pwazon pou mesye a, frè li. Prepare pwazon. Mesye sa te nan chanm nan. Mesye sa ap priye. L ap priye. Li kontinye priye. Li kontinye priye. Li priye. L ap priye. E sa k fè, frè e sè, don't stop praying. Tankou chan frè Andral te di maten an. Pa bliye priye. Li kontinye ap priye. Li nan chanm li. Gon bagay ki di l kontinye priye. Kontinye priye. Gon pwazon ki rete tann li deyò a nan manje pou kapab detwi lavi l. Madanm nan prepare pou l manje. Sa m renmen an, frè e sè, lè se Bondye k avè w, you don't have to be afraid of anybody. Dam sa gon pitit ki sot lekòl. Pitit li sot lekòl, premye bagay li rantre pran, manman pa poko la, manman nan kitchen nan bagay apre lòt bagay. Li di ay te grangou, manje ki te prepare pou mesye a, kisa li fè? Se li menm li pran. Li manje. Èske w la, frè e sè? Lè manman vini, li di konsa, manje ki te la, pitit mwen, ou manje li? Li di, mezanmi, m touye pitit mwen, m touye pitit mwen, m touye pitit mwen, m touye pitit mwen. Frè e sè, m touye pitit mwen, m touye, men sa k rive pitit mwen. Frè e sè, sa k pare pou ou a, o non de Jezi, l ap retounen bak nan kan dyab la, frè e sè, alelouya. Sa yo pare pou ou a, frè e sè, se yon pou kriye, alelouya, paske ou menm ou se pitit Bondye. Yes! Frè e sè, mesye ap eksplike sa pa t pran yon ti tan, frè wi. Pa t pran yon ti tan. Ti pitit la te rèd. Pitit gason madanm nan te. Alò, yo di w, lè yo di w yo, moun legliz sa yo, nou pa sèlman pwoteje devan je bòkò a, non. Nou pwoteje kèlkeswa kote ke nou ye a, frè e sè. Poukisa? Selon ki kote? Sòm 34, vèsè 8, kisa l di? L'ange de l'Éternel, ann ale non, campe autour de ceux qui le craignent et, ann ale non, di ankò, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Sitiyasyon pa kapab fè w pè, frè e sè, alelouya. Maladi pa kapab fè w pè, alelouya. Gwo koze, movèz nouvèl pa kapab fè w pè. Poukisa? Paske vous êtes cachés ki kote? Anndan Bondye. Labib di sa nan Zakari 4 vèsè 8, li di, vous êtes la prunelle de mes yeux. Èske w la maten an? Vous êtes la prunelle de mes yeux. Ou menm ou se anndan grenn je Bondye ke w ye. Ou pa moun konsa konsa. You're not like this, like that. They cannot just take your life away just like that, frè e sè. Paske ou genyen Bondye ki kanpe ansanm avè w. E si Bondye est pour moi, alelouya, kisa ki ka kanpe kont mwen? N ap dwe di sa maten an, frè e sè. Menm si w wè vye sitiyasyon, menm si w wè vye pwoblèm, pa lage sa. Don't give it up. Amen. Don't give up because God is in control. Amen. Mwen di w, yè m ak frè Jeff t ap pale. Frè Jeff di konsa ke kèkfwa, lè kay, lè sak siman a vann 15 dola, ou ka pa gen kay nan lè sa. Ou ka wè se lè sak siman vann 200 dola, se lè sa Bondye ba w kay. Èske w la, frè e sè? Se sa k fè ou pa bezwen dekouraje, pa lage tèt ou pou anyen. Èske w la maten an, frè e sè? Sèvi Bondye e sèvi Bondye fi. Ann ale, sèvi Bondye fidèl. Paske Bondye w la, li rele Letènèl dèzame. Li di, pa mwen menm ki di w sa menm. Y ap livre w batay. Y ap kanpe. Kote frè Sam? Tande frè sa m, frè sa m dèyè a. Ou ta lave de men, paske jan Satan kanpe pou ta ka detwi lavi nou, wè Bondye toujou kanpe pou nou. Amen. Bondye toujou kanpe pou defann nou. Maten m ap di w. Lè Bondye di w konsa ke vin jwenn li, vin jwenn Bondye. Se vre lòt moun ap di w vini, yo ka prezante w kèk ti bagay, but Bondye gen pou w yon package ki konplè. Èske w la? Li gen lavi, lapè, lajwa, lasante, le bonheur, la félicité. Èske w la, frè e sè? Bondye gen pou ou tout sa ki, Bondye gen pou ou tout sa ki bon. Se sa k fè mwen renmen Efezyen premye, vèsè premye jiska vèsè 14. Li di, Le Père a organisé le plan. Le Fils a payé pour le plan et le Saint-Esprit a scellé le plan. Èske w la, frè e sè? Lè pandan ke ou anndan plan sa a, vous êtes bien gardés au nom de Jésus. Èske w la maten an? Lè ou nan plan Bondye maten an, frè e sè, e m ap redi w sa. M ap redi w sa. Tout sa k vin devan w, mache sou yo. Kanpe sou yo, mache sou yo o non de Jezi. Mache sou yo. Pandan lannuit, ou pa bezwen pè anyen. Nan kèlkeswa lè l ye a, don't be afraid of anybody. Kèlkeswa sitiyasyon an, pa kanpe, bese tèt, frè e sè. Se vre ou kapab konsa jodi a, w ap o non de Jezi, lavi w gen pou chanje. Amen. Jan 16, 33, kisa sa di? Vous aurez des tribulations dans le monde, se pa vre? But prenez courage, car j'ai déjà vaincu le monde, frè e sè. Li di viktwa a vin dèyè, viktwa la dèyè. Jan 16, 24, vèsè 20, li di w konsa ke, en vérité, en vérité, vous serez dans la tristesse, vous serez dans la désolation. Li di konsa ke, en vérité, je déclare que votre tristesse se changera en joie. Au nom de l'Éternel des armées. Èske w la maten an? Maten an, fais de l'Éternel tes délices en allant et te donnera ce que ton cœur désire. Mache avèk Bondye nan bon tan, alelouya. Mache avèk Bondye nan les mauvais temps. Mache avèk Bondye, frè e sè. Lè bagay yo bon, sèvi le Seigneur. Lè bagay yo pi mal, e sèvi Bondye. M ap di w sèvi Bondye, frè e sè. Serve God et serve God only. Pa kite anyen rantre, alelouya. Pa kite anyen rantre sou ou. Bagay ke w pa sipoze rantre nan yo. W ap sèvi Bondye. Sèvi Bondye fidèl, frè e sè. Maten an, frè e sè, se pou Bondye beni w. Se pou Bondye fè wout ansanm avè w. Se pou tout sa w te espere ane pase yo, alelouya. May God give you a double portion of what you deserve, alelouya, in the name of Jesus. Se pou Bondye ba w yon lòt pòsyon. Se pou mande Bondye yon doub pòsyon de Sentespri de Dye. Paske Bondye vle fè yon bagay espesyal pou lavi w pandan ane 2021 sa a. M ap mande Bondye pou li pase avè w. Ke Bondye kapab pase avè w. L ap pase maten an. Alelouya, nan non Jezi. M ap mande Bondye kapab touche yon moun maten an, nan non de Jezi. Touche yon moun, alelouya. Yon moun maten an ki gen yon bagay, alelouya, k ap travèse, alelouya. But what we know, alelouya, God is here, is here right now. Senyè, touche yon moun, touche yon moun, touche yon moun, touche yon moun. Fèmen je w maten an. Fèmen je w kounye a la. Fèmen je w. Fèmen, close your eyes. God is passing right now. Bondye ap pase nan mitan asanble a kounye a la. Fèmen je w. Resevwa benediksyon sa nan non Jezi. Bondye touche yon moun ki malad nan asanble sa. Touch someone. Gon moun ki gen yon sitiyasyon ki pa kab rakonte pèsonn. God touch someone. Say something, do something special. Fè yon bagay, Senyè, ke li pa t espere. Fè yon mirak, Senyè. Ba li yon lòt, yon lòt, yon lòt temwayaj. Nan non, fèmen je w, fèmen je w. Resevwa la glwa de Dye nan minit sa a. Pase pale avèk Bondye. Di, Senyè, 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 I want something. I need you, oh Lord. M bezwen w nan minit sa a. M bezwen w. Fèmen je w, fè yon priyè, fè yon priyè espesyal la. M ap mande w pou w kapab fè yon priyè pou tèt ou maten an, yon priyè pou fanmi ou maten an, pandan ke je w fèmen, alelouya, dans le nom de Jésus. Mande Bondye direksyon, mande Bondye yon bagay espesyal la. Because he said it, he said it, he said it. Li p ap kite w pou kont ou. He's not gonna leave you alone. Alelouya, his name is God. He's the Almighty One. Alelouya. Papa, antre, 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 antre. Touche, touche vant yo maten an. Touche lestomak yo, touche san yo, bagay k ap devlope ke nou pa konnen yo, Senyè. M ap mande w touche, al touche, dans le nom de Jésus. Rantre, Senyè, fè yon bagay, Senyè, espesyal. Fè yon bagay, Senyè. Gen nan nou l ap rantre, Senyè, dekouraje. Gen sitiyasyon, Senyè, ki parèt twoublan. Yon bagay, there's something, something they need, something they need right now. M ap mande w, pandan ke nan sal la, touche yo, Senyè. Touche yo, Senyè, dans le nom de Jésus. Touche yo, touche yo, dans le nom de Jésus. Antre, Senyè, antre, Senyè. Fè yo santi prezans ou, Senyè. Pa kite pèp ou a soti jan yo te antre a, Papa. Pa kite yo antre soti konsa. Paske ou rele Jewova. Ou rele Letènèl dèzame, le Dieu qui est toujours là, le Jéhovah Shammah. Papa, rantre. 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 Rantre, Senyè, rantre, delivre nou. Paske se ou menm ki Bondye nou. Amen. Entre tes mains, j'abandonne ce cœur. Oh, Kite l rantre nan lavi w maten an.